Okay? E m panse ke jodi a m ap mande, èske moun Okay gen konsyans? Èske moun ki gen kòb lan Okay, èske komèsan yo, e yon pati ladan yo, byen si, èske yo gen konsyans? Paske se yo menm menm k ap fè mache nwa. Paske m sot rankontre youn la ki di m konsa ke yon nèg ki nan gaz, ki fèk di ke lajan yo fè nan yon jou nan gaz la, yo mèt fè 5 an ap travay, yo pa fè l. Donk tèlman ke nèg yo ap tòpiye popilasyon an nan zafè gaz. Donk m ap mande yo pou yo pran konsyans, paske jodi a la nou lage koukouy dèyè yo, e kèlkeswa moun ki wè nèg yo ap debake gaz, kèlkeswa moun li ye a, donk mete lapolis rele nou, paske nou menm n ap oblije arete yo. Jodi a, nou sezi kamyon Samuel la avèk 8000 galon gaz. Nou pa arete l, men pwochèn fwa nou pran Samuel ankò avèk gaz, n ap mete l dèyè a, menm kote a. Se yon pinga? Donk, nou te toujou di sa. Nou di lè yon nèg atravè de brigad la, si ke nou kenbe w nan gaz la, premye fwa, n ap pran gaz la, n ap vann li nan pri ponp lan. Men si w kite n kenbe w ankò dezyèm fwa, lè sa a, n ap pran gaz la, e lè sa a, n ap mete w nan prizon. Gaz sa a ke nou pran pou Samuel la, se kisa, se ki kote? Donk, nou mande Samuel pou l aranje l avèk yon ponp Okay pou l vide gaz la e pou l vann li nan pri ponp lan. E se pou l vann li nan pri ponp lan, e se sa k ap deside sou gaz la. E tout lòt gaz ki sezi la, ki nan komisarya a, y ap vide yo nan yon ponp e y ap vann li nan pri ponp lan pou popilasyon an jwenn gaz pou timoun yo ka al lekòl. Ou ta vle di nou l ap achte gaz la, l pa menm gen ponp? M pa konnen non, si l gen ponp.